Kòmsi nou met nan tèt nou, sèvi Bondye se goumen ak dyab. E se sa yo montre nou. Chase Jezabèl, pilonnen Satan, fè makak. E jodi a, sou tout sèn teyat ki genyen, pa genyen k ka rive nan nivo pwotestan k ap fè makak. Guys, kisa nou panse de bagay sa? Paske n ap pase akote de la verite. Bon m tande toujou. Men sa k pi tris, se ke gen de lidè ki gen konesans e k ap kontinye trennen pèp la nan inyorans. Bon, ban m fè yon ti kòmantè la. M pa pral rantre nan sa ke misye ap di yo, so n ap fè yon ti poz li la. Paske nan sa ke misye di an, gen yon pakèt verite ladan. Lè w pran peyi nou an Ayiti, bon, nou konnen ke peyi nou se yon peyi ki vrèman soudevlope. Gen yon pakèt lidè legliz an Ayiti ki pran pèp lan pou makak, yo fè pèp lan fè yon pakèt makak. So, si n ap pran egzanp, nan kote ke yo te al fè yo touye tèt yo nan Kanaran, bon, m pa bezwen retounen sou sa. Nou tout te konnen kisa ki te pase nan epòk sa a, lè ke, you know, swadizan ke moun ki rele tèt yo pwofèt oubyen pastè, oubyen like, whatever sa li ye an, yo vrèman fè pèp lan kwè ke se mirak chak jou, se mirak chak jou. Yo pa fè kwè, yo pa vrèman fè pèp lan kwè ke travay, ou dwe travay tou. Menm jan ke Labib di ou dwe travay. Ann tande toujou. E Labib kontinye ap di, Mon peuple périt faute de connaissance. Sa se vre, paske moun yo manipile moun yo mantalman palan, so n ap pran lidè legliz. Alò, m pa pral di tout moun, men nou tout konnen ki jan bagay yo ye. Labib di konsa ke mon peuple périra, you know, like, pa faute de, you know, konesans lan, se yon verite, paske pou w kapab jwenn sa w bezwen nan yon moun, ou dwe konn sa k rele kominikasyon, e ou dwe manipile moun nan mentally. So, pou moun ki konn sa k rele kominikasyon, n ap konprann, menm jan avèk yon moun ki, you know, ki renmen shop online, so moun yo gon jan ke yo fè ads yo pou yo kapab manipile w, pou yo kapab fè w achte. So, m panse ke anpil lidè fè pèp lan sa, yo manipile yo, yo fè yo kwè nan bagay. Si n ap gade, n ap wè ke nan semèn ki sot pase an la, te gen yon 2 pastè afriken ki te di konsa ke 23 septanm se te jou kote ke anlèvman legliz pral fèt. Se te 2 pastè afriken ki te gaye l, epi sa vin pran yon gwo popilarite, kote ke anpil moun vrèman te debake nan yon dezè pou y al tann anlèvman legliz lan fèt. Yon pakèt moun, si w ap gade figi yo, ou wè se yon ekip moun ki pa konn anyen nan anyen, ki pa konn anyen nan anyen, epi yo, moun yo jis manipile yo pou yo fè yo fè makak. So, sa gon verite ladan. Pa bliye di m sa w panse nan kòmantè lan. Pa fè kòmantè yo long.